Pou yon lòt fwa ankò, m ap di nou bonswa. Nou konnen ti koze ke m toujou fè avèk nou sou rezo sosyo. E jodi a, m konnen gen anpil moun aletranje. E se sa k fè m di bonjou, bonswa, paske gen yon seri de moun, li aswè pou yo, gen de moun tou, li nan maten pou yo, paske nou konnen gen moun k ap viv a 12 èdtan de nou menm. Pa egzanp, moun k ap viv Taywann yo, moun sa yo kounye a li 1 è ann Ayiti, men li 1 è di maten pou yo. E nou konnen l aswè pou moun k ap viv an Frans yo. E se pou sa m di tout moun bonjou, bonswa. Mwen vin pale ak nou jodi a sou plizyè kesyon. Gen plizyè sijè, je dirais, m pral abòde avèk nou. Premyèman, se sou zafè ensekirite a, nou pral pale de sa. Dezyèmman, nou pral pale de afè kouran, nou pral pale de eleksyon. Epi n ap pale anpil lòt sijè, enfrastrikti woutyè, travay k ap fèt nan peyi a. Epi nou pral pale de pwoblèm divizyon yo tou, kòman n ap fè pou n kapab jwenn yon solisyon a sa, paske se pa posib, peyi a, depi nou fin tiye Desalin an 1806, nou pa janm ka antann nou ansanm, sa vle di se tou konn se yon pwav, gon kote gon pwav ki plante menm, ki fè Ayisyen yonn pa ka viv a lòt. Se sa k fè nou wè menm yon konstitisyon fèt, yo met yon gwoup moun deyò nan peyi a, dyaspora pa nan afè moun. Alò nou pral pale de tout sijè sa yo. Men m vle kòmanse pa sijè m ap di ki pi sansib a mwen an, se ensekirite, se zafè kidnaping nan. Mwen kwè ke lè yon peyi li rive nan yon kafou kote tout moun, tout moun nèt revòlte kont yon bagay k ap fèt, Leta, wòl pa l, se monte volim yo. Sa vle di, lè m di monte volim nan, monte l pou l al goumen kont sa k ap pase a. Mwen menm, kòm prezidan peyi a, m pa la pou m di ke kidnaping se yon zouti politik ke sèten gwoup itilize. Men, m ap di ke nou menm, kòm responsab Leta, fòk nou pote yon repons pwopòsyonèl a bagay sa. Paske li pa posib pou kidnaping sot nan granmoun, li tonbe nan jèn moun, kounye a li tonbe nan timoun. Sa vle di gon pwoblèm. M panse ke fò nou kapab fè des analiz ki pli pwofond de bagay sa k ap pase la. Paske kòman yon moun, yon timoun 6 an, yon timoun 8 an, timoun 10 an, timoun 16 an, ke l ka leve l kidnape l. Sa vle di gon bagay ke moun sa ki fè l la, li gon rezon ki fè l fè l. E se pou sa, nan nivo lapolis e nasyonal, nan nivo gouvènman an jeneral, nou genyen yon task force ki kreye, k ap travay san kanpe, premye minis lan nan tèt li, pou nou kapab rive jwenn vrè sous pwoblèm sa a. Paske, pa egzanp, maten an, moun ki kanpe kale, manman ap mennen yon pitit li lekòl, epi l pran l. Men se pa moun sa sèlman pou n al chèche. Sa se otè fizik la, men gen otè entèlektyèl la. Se di moun k ap kreye psikoz de pè sa, k ap kreye pwoblèm sa nan peyi a, pou egzaspere moun yo, pou fè yo konnen ke tankou Ayiti s on peyi ki envivab. E nou konnen se pa sa. Se pou sa jodi an, mwen vin pale ak nou pou m di nou ke nou menm nan Leta a, nou p ap kanpe gade, n ap travay. Lapolis li a pye dèv. M pwofite voye gwo kout chapo bay inite anti-kidnaping nan lapolis lan ki ap travay, DCPJ, direktè jeneral polis lan, tout inite espesyalize yo, tout sistèm ki mete an plas la, ki pou pèmèt ke nou sekirize popilasyon an, tout sistèm sa ap travay. Men pa bliye, bagay yo pa fasil. Paske, anfèt, lè nou jwenn kolaborasyon popilasyon an, li mye. E se pou sa m pwofite de okazyon an pou m mande chak grenn moun, chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi a, pou yo konnen ke cette histoire de zafè kabrit pa zafè mouton, zafè poul pa zafè kodenn nan, non. Lè nou gon pwoblèm, se pwoblèm nou tout li ye. Mwen menm k ap pale avèk nou la a, m prezidan jodi a. Apre 1 an e kèlke jou, se pa mwen k ap la ankò. Sa vle di pral gen yon lòt prezidan. Enben lè sa a m pral yon ansyen prezidan, m pral yon sitwayen menm jan avè w. E jodi a, mwen pran kouraj mwen pou m di nou ke m asime chaj la sou do m. Mwen pa pè pote l. Men m bezwen konkou nou. M bezwen akonpayman popilasyon an. Sa vle di, polis popilasyon an, se sa n bezwen kounye a. Nou bezwen yon maryaj ant lapolis e popilasyon an. Ki pou pèmèt jodi a, nou mete men nan kòlèt vakabon, nan kòlèt ni vakabon a kòl, sa vle di moun otè entèlèktyèl kidnaping, ni vakabon soulye chire, pantalon chire k ap bay pwoblèm. Sa vle di tout kalite vakabon, tout plim, tout plimaj, n ap met men nan kòlèt yo. Men nou pa ka fè l san ou. Nou mande w kout men w. Sispann rete gade, paske fò m di nou sa, nan rete gade, pita ka pi tris. E fò n pa bliye, mwen menm mwen goumen pou gen de refòm, gen de travay ki fèt nan peyi a. Sonje, de lè m kòmanse a jodi a, ki volim barikad mwen sote, ki volim mi ke m kraze, ki volim dife ke m janbe, ki volim gwo dlo ke m travèse pou jodi a pou m rive la avèk nou. Sa vle di bagay yo pa fasil, paske m al manyen de bagay ki di, ki difisil anpil. E m ap di nou sa, pa gen jan si nou pa manyen bagay sa yo, peyi sa a, nou ka fè yon pa avèk li. Sa vle di zafè kidnaping nan, se pou nou ouvè zye nou gran, pou nou konprann, se tankou se yon papa toudenkou l vin sou nou, kote l soti? Paske anfèt, kidnaping te prèske zewo anndan peyi a. Se apati de janvye 2020, raple nou, popilasyon an, ki lè kidnaping nan rekòmanse fè gwosè bagay sa a, jan l ye nan peyi a jodi a. Apati de janvye 2020, jiska jodi a, li vin tounen yon flewo pou pèp la. Mande rapò dcpj, inite kidnaping dcpj, pou nou wè, konpare 2018, dizon 2017, 2018, 2019, epi 2020 an. Konpare ki kantite ka kidnaping ki fèt pandan 3 zan sa yo, 17, 18, 19, e 2020. N a rann nou kont ke gon pwoblèm. Nou menm k ap obsève, men se pou sa ke nou menm, au plus haut niveau de l'État, jodi a nou p ap bese lè bra. N ap goumen paske jan n konnen an, m pa yon moun ki janm kouri pou responsablite m. Se chaj mwen pou m pwoteje w. Se chaj mwen pou m mete Leta o sèvis de ou menm. Ou menm ki te ale nan urn ki te vote m. E ou menm ki pa t vote m tou. Paske m se prezidan tout Ayisyen. M pa prezidan yon gwoup Ayisyen pou m pa prezidan yon lòt gwoup. M prezidan tout Ayisyen. M prezidan ni Ayisyen k rich, ni Ayisyen k pòv. M prezidan ni Ayisyen k ap viv an pwovens, ni Ayisyen k ap viv lavil, ni Ayisyen k ap viv nan dyaspora. M se prezidan nou tout. Sa vle di se nòmal aske jodi an, mwen goumen jou e nwit pou m kapab pwoteje nou. E se pou sa wòl lapolis la, paske mwen menm kòm garan bòn mach enstitisyon yo, mwen la pou m voye je gade nan nivo CSPN nan, pa la premye minis lan, pa la minis enteryè, pa la minis jistis, pa la sekretè sekirite piblik, mande rankont ki pou gen minis defans, rankont avèk direktè jeneral polis, paske fòk nou pote yon solisyon a sa. E fò m di nou, solisyon an, n ap jwenn li, paske nou pa rete lè bra kwaze. N ap batay pou ke machin enfènal sa, ke gon chofè ki sou machin sa, machin nan pa gen fren, machin nan, volan an prèske fòl, k ap prale nan yon direksyon ki pa bon pou nou. Yon direksyon kote pou mennen peyi a nan kawo, pou mennen peyi a nan plis divizyon, nan plis chire pit toujou. N ap batay pou ke machin sa a, pou nou frennen l. Sonje m te di nou ke nou gen pou nou pale de zafè eleksyon, de zafè elektrisite, tou. Nou fini avèk pwen sa a pou m di nou ke travay ap fèt. Se pa tout bagay ke m ka devwale nou sa la. Men gen anpil. anpil estrateji k ap mete an plas pou nou retounen lapè ak serenite nan fanmi ayisyèn yo. Kounye a, an nou ale nan zafè kouran an, zafè elektrisite a, zafè sa tout moun nèt ap pale jodi a. Mwen kòmanse nan zafè kouran depi lè m monte, nou sonje gwosè deklarasyon m te fè a. Lè m deklare an jiyè 2017, mwen te di m konn kòman ke m pral met kouran nan peyi a 24 sou 24 nan 24 mwa. Lè m te rive an novanm 2019, nan yon diskou ke m te fè 18 novanm 2019, mwen te prezante yon eskiz mwen piblik. Paske m pa t konnen franchman si m ta pral jwenn pye kankwenna sa yo nan zafè kouran an. Menm si yon moun te ka di m sa k ap pase la a pou mete kouran nan yon peyi, se lagè ke w oblije fè. Pafwa, ou menm ou mal lonbraj ou pou w ka rive mete kouran nan peyi sa a. Men pa bliye, se yon angajman m te pran avè w nan kanpay elektoral ke m te fè 22 mwa ap fè a, ke w te vote m. E se angajman sa a, se pou li jodi an mwen kanpe an granmoun dèyè l pou m elektrifye peyi a. Menm jan nan Grandans pa egzanp, mwen konnen gen se yonn nan depatman ki gen plis pwoblèm, dayè m toujou di sa, paske jodi a komin Jeremi ki genyen yon santral elektrik, m ka di prèske 9, men pi gwo pwoblèm nou genyen, Jeremi gen prèske anviwon 6 megawat kapasite, men se sèlman 2 megawat ki ka soti paske nou gen yon pwoblèm transfòmatè. Men m ap anonse moun Jeremi ke transfòmatè yo te kòmande depi nan mwa septanm ou oktòb, paske pa bliye, bagay sa yo lè w kòmande yo, se prèske se konstwi pou yo konstwi yo, transfòmatè yo, daprè enfòmasyon ke direktè jeneral Elektrisite Dayiti ban mwen, m kwè transfòmatè yo, si yo pa rantre deja, se ke semèn sa y ap la. Sa vle di, nou pral gen kapasite pou nou limen Jeremi san nou pa oblije fè rasyonman. Sa vle di, Jeremi se yonn nan premyè vil ki ka pase 24 è sou 24 avèk transfòmatè sa yo, otomatikman yo rive, se kablaj k ap rete. Men pa bliye Grandans lan, gon bann vil ki gen pwoblèm. Menm Lèziwa nou wè se premye kote m t ale pou te mete kouran, men gen pwoblèm de rezo ladann tou. Se pou sa, nan plan de konstriksyon rezo elektrik yo, prèske tout depatman Grandans lan nèt gen pwoblèm. Nou vle pale de Ansdeno, de Dammari, de Chanbelan, de Mowon, de Mafran, de Abriko, de Bonbon, Wozo. Nou vle pale de Il Kayimit ki son komin jodi a, pa bliye men Il Kayimit gen 2 lokalite, gen Ansamason, genyen Pwent Sab. Tou 2 fò yo gen rezo elektrik ki konstwi nan yo. Koray, rezo elektrik. Depi Koray fèt, menm jan avèk 2 komin di wo Nòdès, ki jodi a ap gen bèl rezo elektrik, moun Karis k ap gade m la, k ap tande m. Men, Koray poko gen yon poto elektrik depi Koray egziste kòm kominote. M pa menm di kòm komin non. Sa vle di, rezo elektrik pral konstwi nan Koray, pral konstwi nan Pestèl, li pral konstwi Bomon, moun Dichiti yo, m wè yo pa lonmen non nou menm. M tou pwofite nou di nou jodi a, sonje lè m t al Dichiti, gon ti pawòl nou te pale. Nou konnen ke l ap difisil pou m ale pou ti pawòl sa a, pou nou pa gen tan konkretize l. Sa vle di, nou konnen, pawòl pale, pawòl konprann. Moun Dichiti m yo k ap tande m la. Sa vle di fòk gen rezo elektrik ki konstwi nan Dichiti tou. Paske Dichiti se la pòt dantre du département de la Grand'Anse. Sa vle di se premyè kominote ke w pran lè w kite Okay, ou kite Kanperen pou w ale vè Jeremi, premyè kominote, premyè lokalite ke w pran se Dichiti. E pou sa yo fèt, pa bliye, nou te kòmande depi nan mwa jen 2020 an, 11406 poto. M vle pwofite okazyon sa a pou m remèsye e felisite tout moun nan Leta ki te nan demach sa a, menm lè l pran nou tan, jodi a fè nou 7 mwa, dizon 8 mwa depi kòmann sa yo te fèt, men m ap anonse nou gwo nouvèl la ke poto sa yo y ap anbake kounye a sou bato, e se pa lwen non, la a nan eta Florid, sa vle di pou yo vin Ayiti. Sa vle di disi petèt premyè semèn fevriye, n ap genyen 11406 poto elektrik ki rive ann Ayiti. Pou tout kote sa yo m sot di nan depatman Grandans lan la, yo gen rezo elektrik ki pral konstwi nan yo. M ap mande majistra nan komin sa yo pou yo antre an kontak prese prese avèk direktè jeneral ANACÉ a ki se konseye m an enèji elektrik. Antre an kontak avè l prese prese pou ke li menm li ka fè kowòdinasyon avèk direktè jeneral Elektrisite Dayiti a pou nou wè kòman ansanm nou pral monte yon gwo kanpay, yon gwo konbit pou tout komin sa yo, ekstansyon rezo yo, paske m kwè etid yo, edh gen etid pou tout tou, pou ekstansyon rezo yo, sa ki gen rezo deja, sa k poko gen rezo pou konstriksyon rezo yo, yo kòmanse fèt. Menm jan nan depatman Sid, nou konnen yon sèl komin ki poko gen rezo ki konstwi ditou ladan l, se komin Ilavach. Men nou konnen tou, moun Chadonyè m yo k ap gade m, k ap tande m la a, yo gen yon boukannen pou tann bouyi ke yo ba yo, men yo ta renmen pou yo konekte yo avèk rezo Koto a. Se pou sa, nan menm konstriksyon rezo sa yo, kowoperativ elektrisite awondisman Koto a, m vle pale de SEYAK, li menm tou li gen ekipman ki ka fè enstalasyon yo pou kont li, nou pral travay pou n ba l pou n ba l poto elektrik pa l, pou n ede l nan akseswa, pou l kapab konstwi 7 kilomèt rezo ki pral konekte Koto avèk Chadonyè la. Se yon jan pou santral Chadonyè la. M konnen Doktè Calix di mwen gen ti plenyen, kowoperativ la di ke l ta bezwen ogmante kapasite tèmik li. Men tou nou pral travay ansanm pou n wè kouman pou n ka regle sa. Pou ka pèmèt ke Koto ki jodi an ap bay Koto, Pòtapiman, Wòch a Bato, Damasen kouran, li kapab vin alimante Chadonyè tou. Paske nou konnen Lèzanglè avèk Tibiwon se enèji pwòp ki se yon antrepriz prive ki li menm ki reskonsab de komin sa yo. Sa vle di pou rès pati nan sid la, pou nou rive sou manman penba a, Okay. Santral Okay la jodi a genyen santral So Maturin nan ki se santral idwoelektrik lan ki ba l yon ti bagay, plis li genyen yon lòt kapasite tou ki enstale, sonje nan mwa desanm 2019, gwo kout pwen ke m te voye pou m te pote jeneratris tou nèf e Okay e Tigwav. Mentnan nou pran desizyon pou nou ogmante kapasite santral Okay la pou nou kapab al limen komin Sen Lwi di Sid, Kavayon, Kay, Manich, Kanperen, Tòbèk, Disis, Chantal, Anikè, Sen Jan di Sid avèk Pò Sali 24 è sou 24. Si n al gade moun Okay k ap tande m la, k ap gade m, al gade nan santral Okay la, n ap wè gen travay ki kòmanse fèt pou ke sòk yo ki pral sipòte gwoup mobil sa yo, paske Okay nou deside met, ogmante kapasite santral la rive jiska 12 ou 15 megawat, daprè sa ke teknisyen yo fè m konnen, pou nou ka alimante tout komin nou sot di yo la an 24 è sou 24. E lè n sot Okay, nan depatman Sid, fò n pa bliye nan depatman Sid la tou, se pa komin sa yo sèlman k genyen, nou gen komin Vye Boudaken, komin Aken, santral ki Vye Boudaken an jodi an ki gen yon gwoup tou nèf, nou pral travay, m kwè transfòmatè pou santral Aken an tou ap rive, si l pa rive deja, men m kwè l ap rive ki kab pèmèt santral Aken an ki gen yon gwoup 600 kilowat tou nèf ka vin alimante vil Aken pou kont li e yo ka senkwonize l tou si lè gen pwoblèm sou lòt rezo Vye Boudaken an pou l ka alimante l. Paske se kouran nou vin mete. Nou mete kouran tout kote nan peyi a. Pa gen kote k ap pase akote. Tout kote ap gen kouran. Sa vle di, jodi a, nou konnen ke santral Vye Boudaken an, li limen Vye Boudaken, li limen Aken, li limen Fondènèg, li limen Sen Michèl dè Nip, li limen jiska Chalon. Moun Chalon yo, m konnen depi plizyè mwa menm, nou pa plenyen, nou pa sou rezo Miragwàn nan ankò, sa vle di jodi a nou se gran fanm, nou se gran nèg. Moun Miragwàn menm se Ti Gwav k ap ba l yon ti bagay de tanzantan. M pral vin sou nou moun Miragwàn pou m di nou kisa pou depatman Nip lan, kisa nou genyen pou nou. E depatman Sid la, dènye komin ki rete nan Sid se Fondèblan. Fò m di nan pwogram rezo elektrik lan, komin Fondèblan an, li Nou pral konstwi rezo elektrik nan Fondèblan pou Fondèblan ka gen kouran menm jan ak tout komin nan peyi a. Mentnan pou depatman Nip. Depatman Nip, menm jan ak depatman Sid, gon pati ladan, menm jan ak depatman Lwès, gen, dizon gen depatman Lwès, Nip, Sid, gon pati nan yo, gon apèl dòf ki fèt depi 2 zan, pou ke nou te jwenn on antrepriz ki ka pwodui kouran, ki ka distribye kouran, ki ka vann ni. Fò m di gen 2 zòn nan peyi a ki gentan gen apèl dòf sou yo konsa. Se sid, zòn sid kote m sot pale de Pò Sali rive jiska, je dirè, Aken, e depatman Nip ki soti Fondènèg pou rive jiska Miragwàn, epi de depatman Lwès ki soti de Vyalè pou rive jiska Gran Gwav. Sa vle di, lò, si n konprann byen, de Gran Gwav rive jiska Pò Sali, zòn sa yo, yo sou yon apèl dòf. Men sa pa anpeche ke nou ap ranfòse santral Okay la, pou n mete zòn sa 24 sou 24, an atandan ke konpayi sa a rive. Sa pa anpeche ke nou ranfòse santral Vieux Bout d'Aquin an, nou mete yon gwoup 600 kilowat ladan l. Sa pa anpeche nou reprann santral Aken an, sa fè 3 santral. Sa pa anpeche ke nou pral konstwi yon santral kounye a Miragwàn, paske m t al Miragwàn, m t al vizite, sa fè petèt 2 ou 3 semèn, al gade kote santral la pral enstale nan Reynolds la. E sa fè yon katriyèm santral. Senkyèm santral la, se santral Tigwav la, ke nou pral ogmante, nou pral mete yon gwoup 1.8 megawat sou li, ki kap pèmèt pou nou kenbe Tigwav avèk Gran Gwav ak Vyalè 24 è sou 24, menm la tout kote. E tou sa yo m ap di a la, fò m di nou, se de travo ki kòmanse deja. Sa vle di, a pati de la fen de se mwa, la jodi a nou sanse 25 ou 26 janvye. Sa vle di, anfèt, nou pral, a pati de 29, de wikenn 29 janvye sa a, jisko 31 janvye, n ap kòmanse pase dan de zòn pou n alimante yo. Se sa m ta renmen e se pou li m mande teknisyen edh yo, direktè jeneral edh la, m pa ta renmen rate wikenn k ap vini an. M konnen ke nou menm gen anpil diskisyon ki di se wikenn di 5 ou 7 fevriye a ke nou k ap kòmanse, men m ta renmen koumanse apati de wikenn 29 janvye a. Pou depatman Nip lan, santral ki pral enstale Miragwàn nan, li pral alimante lavil de Miragwàn, lavil de Payan e lavil de Petite Rivière de Nip, ki jodi a gon ti boukannen pou tann bouyi, men nou pral mete w sou rezo nòmal pou gen kouran 24 sou 24. Moun Titrou de Nip yo k ap tande m, k ap gade m la, sonje ke m t ale Titrou, depi lè a, m felisite, m pwofite okazyon pou m felisite majistra Titrou de Nip lan tou, ki fè yon travay egzanplè, ki travay avèk kominote a, e moun yo, yo fè yon peman fòfetè, santral elektrik lan toujou ap mache. Men pa bliye mwen gen pou m tounen nan plèn Bakonwa, aktyèlman pandan n ap pale a la gen foraj k ap fèt pou ke sistèm solè a ke nou te pwomèt yo, sistèm ponpaj solè ki pou irige plèn Bakonwa yo, gen foraj k ap fèt pou yo, k ap enstale. Men poto k te kòmanse mete yo tou, akoz de kowonaviris la, nou sonje ke m te di travay sa yo te sipoze fini depi premye me 2020, men kowona te vin bloke nou. Kounye a, mwen mande edh tou pou travay yo kontinye pou ke rezo elektrik la soti Ti Twou de Nip pou l ale Ansavo. Sa vle di apati de santral sa a pou n alimante 2 komin sa yo 24 sou 24 e Ano li menm jodi an ke m konnen gen travay k ap fèt tou pou nou fè ekstansyon rezo Ano a. San m pa bliye Plezans dè Nip, tout poto Plezans dè Nip yo, yo la deja paske nou pa t tann acha 11406 poto a te rive pou n te fè Plezans dè Nip. M konnen ke rezo Plezans dè Nip lan, akseswa pral vini pou ke tout poto yo abiye yo, pou ke travay koumanse fèt pou Plezans dè Nip limen. Moun Lazil, rezo pral vin reyabilite, paske m konnen rezo la pa fin twò bon. M te pase Lazil, nou sonje lè m te pase nou kenbe m, nou di prezidan fò w pale. M te pale sou plas la avèk nou, m t al gade nan santral elektrik lan. E m konnen gon boukannen pou tann bouyi. Men se poko sa. Nou pral travay pou ke pou gen gwoup 9 ou, pou gen santral ibrid ou ki mache e o dyezèl e o solè. Moun Baradè, nou konnen tou gen gwo travay k ap fèt nan nivo devyasyon rivyè a. Nou sonje se te yon angajman m te pran avèk nou, paske moun Baradè, lè w rive Baradè, w wè yon bann kay chanmòt, lè w mande poukisa gen tout kay chanmòt sa yo, se ke depi gon ti lapli k tonbe, rivyè Baradè desann, tout moun se anlè pou pran. Si w pa pran anlè, dlo ap bwote w. E se pou sa, m byen kontan, mwen wè minis agrikilti a, li a pye dèv pou fè devyasyon rivyè a ki pou pèmèt vil Baradè li pwoteje lè genyen inondasyon. M pa menm di inondasyon, m di lè gen kri, lè rivyè a desann. Sa vle di pou pa gen inondasyon nan vil Baradè ankò. Moun Gran Boukan, mwen wè nou sou lis la papa. Sa vle di non sèlman nou pral benefisye don debakadè a, paske APN, nou pran desizyon ak APN pou debakadè, anpil debakadè konstwi nan zòn nan. M kwè gen ti twou de nip debakadè pral konstwi. Sa vle di lè n di debakadè a pou pèp la byen konprann, se sa yo rele yon pò. Sa vle di lè moun yo soti, yo rive Gran Boukan pou se pa nan dlo a yo desann, pou yo mete pye yo nan dlo pou yo antre. M konnen ke etid yo fin fèt, moun Obas mwen yo, m konnen n ap gade m, n ap tande m la a, rezo elektrik pa nou tou, menm lè nou se yon seksyon kominal, men nou se yon gwo kominote, rezo elektrik pa nou nan komin Gran Boukan pral konstwi e debakadè pa nou ap konstwi tou. Sa vle di pa gon komin nan depatman Nip la, m pa pale de li la a. Se di nou tout nou pral genyen kouran nou 24 è sou 24. Mentnan ann al nan depatman Sidès. Sidès la m t ap kite pou m pale de li an dènye, men m pale de li nan mitan la paske gon ti ensidan ki rive nan Gaya, nan komin Kay Jakmèl avanyè. Fò m di nou, lè sa rive nan zòrèy mwen, mwen te tris anpil pou m wè ke mwen ap batay pou m kapab retire pèp la nan fènwa, epi gon seri de moun k ap bay pèp la move enfòmasyon. Moun nan zòn kote santral idwoelektrik, ti santral piti ki bay petèt 3 ou 400 kilowat, nan zòn Gaya a, e m ap di nou sa, gen nan nou ki te vote m, gen nan nou ki pa t vote m, men jodi a m se prezidan nou. Lè m pran responsablite m di m ap met kouran pou nou, se pou nou tande m. Se mwen pou nou tande, paske se mwen nou bay dirije nou. Sa vle di, moun nan Gaya, santral la, lè te gen pwoblèm, yo te vini avèk yon transfòmatè ki prèske 4 fwa oubyen 5 fwa gwosè santral la. Mwen menm pandan m prezidan la, santral sa li repare omwen 3 fwa. Akoz de pwoblèm ki genyen ke transfòmatè sa twò gwo. Sa se yonn. La dezyèm choz, lè pa egzanp nou nan peryòd de tiyaj, sa vle di lè pa gen dlo pou santral la bay kantite kouran pou l mache, se pou sa nou menm nou pran desizyon pou nou mete yon lòt sistèm transfòmatè tou nèf ki kab pèmèt kouran k ap sot Jakmèl la, ke n ap ogmante kapasite l, n ap mete 5,4 megawat an plis Jakmèl, pou n alimante la vil de Jakmèl, la commune de Marigot, la commune de Kay Jakmèl e Peredo. Sa vle di, moun Gaya yo tou, nou tou ap branche yo paske si lè dlo a bese, yon nan epòk nan ane a yo pa gen kouran, pou yo tou toujou, pou yo gen kouran. Pou yon rezon ou pou yon lòt, yo chofe tèt moun yo. Men, popilasyon m ap di nou, n ap tande moun k ap di nou sa k pa sa nan peyi a lontan. Ki bò sa mennen nou? Sa mennen nou nan kote nou ye jodi a. Sa vle di kote yon peyi se pwodiksyon lamizè, se pwodiksyon soudevlopman, ensekirite. Se pou nou aprann tande e konprann moun nou bay pouvwa. Lè nou vote yon prezidan, nou mete l chèf, nou mete l chèf pou l vin sèvi nou. Nou pa mete l chèf pou l vin fè bagay ki kont nou, non. Sa vle di, kòman pou nou konprann ke m t ap pale de mete limyè nan tout peyi a, epi pou nou ta wè nou menm, kòman m kwè je do, zòn nan rele, nan zòn Gaya, pou nou ta konprann, pou m ta ale, mwen retire yon transfòmatè lakay nou, e oubyen tou, m vin goumen. M tande gen moun ki di, prezidan an di, menm si li pase sou 50 mil moun l ap mete. Nou konnen m pa gen tanperaman sa a. M pa janm moun k ale nan afwontman a pèsonn. Dayè depi se yon kote k gen afwontman, m toujou di l, m chèche se pa dyalòg pou pwoblèm nan rezoud. Paske jodi a, nan sa nou ye la jodi a, nou pa ka nan sitiyasyon pou nou yonn, pou n pa kolabore a lòt. Moun k ap bay pèp sa a manti depi digdantan yo, fon kanpe. Ou wè nan afè kouran an? Men vwa otorize ki la pou pale, pou pale avè w la. E se pou sa m pran moun ki kapab, moun ki konnen. Sa vle di, m pran legzanp Doktè Calix, m pran legzanp Direktè Présumé. Moun sa yo, lè yo twite, lè yo pale, m pran egzanp minis travo piblik la. Se de moun ke mwen bay djòb pou yo menm nan non pa w, paske se ou k ban m djòb pèp la. M ba yo djòb pou yo menm pou yo ba w enfòmasyon, bon jan enfòmasyon. Pou yo pa vin ba w enfòmasyon k pa sa. E pa bliye mwen menm se mwen w bay dwa pou pale ak ou. Sa vle di ou pa la pou tande sa moun ap di w. Sa vle di moun kay Jakmèl, moun Gaya, resezi nou. Paske m te di ke m p ap voye moun yo Jakmèl ankò, paske fò m di nou, m tèlman gen travay pou fèt nan peyi a. Pandan m ap pale avè nou an la, m gen 16 santral pou enstale nan 90 jou. Kant sitou se santral Jakmèl la, se li m t ap fè an premye, paske m te vle limen Jakmèl 24 sou 24 avèk, lè m di Jakmèl, m vle pale de Jakmèl, kay Jakmèl ak Marigo e Peredo, paske se Jakmèl ki te premyè vil ki te elektrifye nan peyi a. Men malerezman, gade, nan enkonpreyansyon, nou fè m rate sa. Nou pèdi opòtinite sa pou se Jakmèl ki limen an premye. M bon, paske pa bliye, nou oblije, paske tèlman sèvis pa m, sèvis de ransèyman m ban m enfòmasyon ke yo ka atake teknisyen yo ki pral travay la, nou oblije rapidman, menm lannwit lan, nou rapatriye tout teknisyen yo. Paske pa bliye, nou pa gen anpil moun non ki gen gwo konesans sa yo anndan peyi a. Gwo konesans ki ka konekte santral elektrik, konstwi rezo, yo pa anpil. Sa vle di lè kounye a, de moun konsa, nou kite yo, yo ka ekspoze avèk enkonpreyansyon lòt moun save ki gen nan kominote yo, li danjere. Se pou sa nou te pran desizyon, nou rapatriye moun sa yo. E pou pandan m ap pale avè nou la, moun sa yo aktyèlman, yo pral Fò Libète la. Sa vle di yo pral travay pou konekte santral Fò Libète a sou rezo a pou alimante Wanament, Fò Libète e Ferye 24 è sou 24. Sa vle di se te rèv pa m pou m te fè Jakmèl an premye, men ti pwoblèm enkonpreyansyon sa yo, men nan kisa ke yo mete nou. Se pou nou tande otorite yo, pèp la. Lè yo pale avèk nou, fò n tande. Direktè depatmantal edh la, m kwè ke l te pale avèk nou. Men se pou nou tande l. Se pou nou tande li, paske se li k la pou di nou laverite. Nou pa ka la pou n ap tande nenpòt ki moun. Sa vle di m panse pwoblèm sa a fò nou degaje nou, nou menm, moun Jakmèl, moun kay Jakmèl, moun Marigo, moun Gaya avèk moun Peredo, antre nou rezoud li, lè nou fin enstale transfòmatè a, 9, m kwè transfòmatè a Jakmèl li rete, n a enstale l epi lè sa a pou yo retire lòt gwo transfòmatè sa a, paske fò moun sispann oblije di nou sa nou vle tande pèp la. Fò yo ban nou laverite. Sa a se laverite li ye. Transfòmatè yo ki ale a la se yon transfòmatè 750 kVA e ti santral nou genyen an li pa janm bay plis ke 500, 500 kilowat. Sa vle di se nòmal se yon transfòmatè konsa ki pou enstale sou santral sa a. Moun nan Côte-de-Fer, moun nan Benè, moun nan Lavale Jakmèl, nou konnen gen travay k ap fèt pou Lavale Jakmèl, men tout vil sa yo, rezo elektrik lan, pa egzanp Benè, m voye yon gwo kout chapo pou moun Benè paske m konn moun Benè peye kouran byen. E moun Jakmèl tou. Moun Jakmèl, 70 pousan moun Jakmèl yo peye kouran yo, moun Benè yo di m pafwa yo konn monte a 80 pousan. Men ann bat pou n rive a 100 pousan. Paske kouran, se yon sèvis li ye ki koute chè. Fò nou degaje nou, nou menm moun Sidès ki gen gwo modèl sa a, nou menm moun Jakmèl, moun Benè, ann wè si nou ta kenbe tèt bagay la pou n rive a 100 pousan. Sa vle di, rezo lakay nou, m pot pale de la vallée de Jacmel, m pale de Benè, m pale de Côte de Fer. Rezo ki la deja yo, nou pral reyabilite yo, kote yo pa bon n ap konstwi lòt rezo tou nèf. Moun Bèlans, moun Gran Gozye, moun Tyòt, moun Ansapit, rezo nan poto k ap, sa yo m di nou k ap antre debi mwa k ap vini, debi fevriye, nou tout nou gen poto ladan l e tout etid pa nou yo pou m di nou, yo fèt deja. M ap di nou tout majistra yo rantre an kontak ankò avèk direktè jeneral ANACÉ a pou nou konnen kouman ki meyè fason, ki meyè lojistik ke nou ka fè, nou menm ki moun nan zòn nan, pou nou wè kòman n a fè pou poto yo rive, pou enstalasyon kòmanse fèt. Depatman Lwès, Depatman Lwès, se yon manman penba, men pa bliye, se ladann ki gen plis kòb k ap depanse. Gen 130 milyon dola k ap depanse pou konstwi rezo k ap soti Bwa Nèf pou rive Leyogàn nan. Men genyen 4 komin nan Lwès la ki trè lwen, ki poko gen elektrisite. M vle pale de Fon Vèrèt, m vle pale de Kòniyon, m vle pale de Ansagalè avèk Pwent a Rakèt. Tout 4 komin sa yo tou, etid yo fèt pou ke rezo elektrik pral enstale sou yo. E nou tout konnen, gon santral elektrik 60 megawat General Electric k ap enstale Kafou, travay ap fèt pou nou ogmante kapasite. pwodiksyon elektrisite nan basen Pòtoprens lan pou n ogmante nonb dè elektrisite ke nou bay kounye a. Nou konnen gon bon amelyorasyon men nou vle rive pi wo toujou e se pou sa n ap travay pou n atenn yon kapasite ki kab pèmèt moun nan depatman Lwès la rapidman ap konnen 18 è, 18 è sou 24, jiskaske gon seri de zòn, paske pa bliye Lwès la, lavil de Pòtoprens gen 47 sikwi, jiskaske nou ka rive fèmen 47 sikwi yo 24 è sou 24. Travay ap fèt sou santral Varreux, travay ap fèt sou santral Kafou, travay ap fèt pou General Electric la fini, mwen konnen gen dot kontra tou. Travay ap fèt sou yo nan nivo EDH pou ke nou ogmante kapasite de pwodiksyon depatman Lwès la. Mentnan n ap sot nan Lwès pou nou tonbe nan Sant. Depatman Sant, ou konnen ke se la ki gen pi gwo santral idwoelektrik peyi a. Se Pelig ki pwodui pandan 6 mwa nan ane a 54 megawat, men moun yo toujou bliye sa. Gen 6 lòt mwa nan ane a ke Pelig pa pwodui 54 megawat. 3 tibin yo pa ka mache ansanm. Se pafwa se yonn. Pafwa menm yonn nan menm li pa ka ba w 18 megawat la, li konn ba w 13, li konn ba w 10. Lè sa a, depatman sa a gen anpil pwoblèm. Sa vle di li pa ka voye kouran sou Pòtoprens ankò. E se pou sa ke nou pran yon gwo desizyon, nou kite 2 zòn tankou m pale de wo plato, ba plato, e nan zòn Hinche lan, m vle pale de komin Sèk a Kavaral, nou pral retire tout zòn sa a, nou pral met 8 komin sou yon santral ki pral konstwi sou Sen Rafayèl, ka pral gen Sèk a Kavaral, ki pral gen Laviktwa, Monben Kwochi, Rankit, Piyon, Sen Rafayèl, Sen Michèl de Latalay, Marmelad. Tout komin sa yo pral alimante apati de santral ki pral Sen Rafayèl la. E tou sa yo, mwen di nou ankò, al vizite. Lè nou kite Sen Rafayèl, nou prale vè Dondon. Sou la men goch, n ap wè kote sòk yo gentan fin prepare. E EDH, apati de rantre poto yo la a, disi debi fevriye, dispozisyon pral pran pou yo konstwi 4 kilomèt rezo ki pou konekte santral sa a vè rezo elektrik sa a ki la deja, ki entèkonekte tout komin mwen sot di yo. E nou gen komin Savanèt avèk komin Sèk Alasous, se 2 komin nan depatman Sant lan ki pa gen bon jan rezo. Se pa ke yo pa gen ti rezo, lè m di sa, ti bagay dèyè manman. Gen travay k ap fèt pou ogmante 2 rezo sa yo pou nou mete yo rezo yo kòrèk pou yo ka resevwa bon jan kouran. Nou soti nan Sant, n ap tonbe nan Latibonit ki se yon gwo depatman tou. Nou sonje depatman Latibonit, depi 2008 li te gen yon grenn santral. Se la centrale de Gonaïves. Santral Gonayiv la se li menm ki te konn alimante jiska Senmak, pafwa jiska Monwi menm. Nou pran gwo desizyon depi nou rive o pouvwa. Pandan n ap pale avèk nou la a, la komin, le département de l'Artibonite li gen 4 santral sou li. Dizon 5 santral. Men nan 5 santral la gen 3 k ap mache. M vle di 2 santral idwoelektrik, santral Dwè a ki pral derape la apati de mwa avril la, ki 3,2 megawat, santral Delije Lanzak la ki 1,2 megawat ki an pàn, ki p ap mache, epi nou gen santral Senmak la ki gen yon kapasite anviwon 6 megawat, men nou pral ogmante l, nou pral mete santral Senmak la pre prèske anviwon 11 megawat pou Senmak ka alimante e Senmak e Monwi e tout zòn de plaj Côte des Arcadins an, paske gon pwoblèm de rezo ki soti Monwi pou rive jis Williamson, pa gen rezo nan zòn sa a. EDH pran desizyon pou konstwi yon rezo trifaze kòrèk pou n al alimante tout moun ki rete nan zòn sa a, paske nou kon daprè etid ke nou wè, zòn de plaj la, sa vle di moun ki gen mwayen yo ki rete nan zòn sa a avèk tout otèl Decameron, yo gon bezwen de 3,5 megawat deleketrisite. Se pou sa nou pral ogmante santral Senmak la, n ap mete anviwon pli de 6 megawat an plis ki kap pèmèt nou kenbe tout zòn sa a. E santral Dwè a li menm ki pral derape, la pral ban nou 3,2 megawat pandan tout lane. Li pral alimante la komin de Lyankou, la komin de Petite Rivière de l'Artibonite, la komin de Vèrèt e lokalite Pon Sonde. Mentnan nou gen santral Machan Desalin nan ki pral alimante la komin de Machan Desalin avèk kèlke seksyon kominal. Mentnan la santral de Gonayiv, m ap anonse moun Gonayiv jodi a, m potko te vle pale de sa paske si nou konnen akoz de kowonaviris yo, viris lan, lè pyès yo yo kòmande, sa te ka rive yo bloke. Depi mwa novanm nou te kòmande pyès pou santral Gonayiv la, pou n te remete santral la ap mache kòrèkteman pou l kapab bay anviwon 12,6 megawat ke l konn bay la. Mentnan pyès yo, m kap anonse nou bòn nouvèl la, ke pyès sa yo, yo nan Amerijet. Sa vle di, pandan m ap pale avè nou la, mwen kwè ke pyès sa yo, yo rive Miami deja. Men m poko gen enfòmasyon ke yo rive Pòtoprens, sa vle di yo ka antre nan Amerijet k ap antre aswè a oubyen demen swa. Se anviwon 250 mil dola, m kwè 230 oubyen 250 mil dola de pyès. Zouti yo achte deja, paske fò pa bliye, santral sa yo te gen yon kontra sou yo, se te yon tèt chaje, men apati de lè kontra sa koupe an 2018, se teknisyen ayisyen yo ki fè travay nan yo, men yo te gen yon pwoblèm zouti. M kwè ke EDH kòmande zouti pou k ap pèmèt ke lè reparasyon santral Kap Ayisyen, santral Gonayiv avèk santral Kafou a bezwen fèt, pou jwenn zouti pou yo fèt. Fò m di nou zouti yo gentan la, e ekipman pou reparasyon santral yo, m pale de pyès de rechanj yo, semèn sa a, y ap isit nan Pòtoprens e n ap transfere yo sou Gonayiv pou ke santral Gonayiv la, li repare kòrèkteman, epi pou nou al alimante Gonayiv, Gwo Mòn, Enri, Lestè, Dedin, Grann Salin, epi Vila tou, ki sou wout la, avèk santral Gonayiv la. Sa vle di santral sa la ap anpleman sifizan pou nou kapab alimante tou sa. Mentnan, 2 lòt komin nan Latibonit lan ki pral rete, yonn se Tènèv, lòt la Sans Wouj, nou pral fè 2 rezo endepandan pou yo, pou pèmèt ke komin sa yo, yo alimante tou. Nou soti nan Latibonit, n ap tonbe dirèkteman nan Nòdwès. Nòdwès, nou konnen deja, travay k ap fèt nan ba Nòdwès la, nou pwofite voye yon gwo kout chapo bay antrepriz prive ki rele Sigoa, ki gen santral solè e dizèl ki Mòl Sen Nikola a, ki fè rezo elektrik ki konekte Mòl Sen Nikola avèk Bonbadopolis deja. Nou menm Leta, nou pran desizyon pou nou konekte les 4 communes du Bas Nord-Ouest. Sa vle di nou pral fè yon rezo elektrik k ap soti Bèdeyèn, k ap pase Bonbad, ki pase Mòl Sen Nikola, pase Jan Rabèl, sa vle di pase Mawouj tou, pou n entèkonekte tout zòn sa epi ki desann bò de mè de Jan Rabèl. Paske mwen menm mwen te pase nan kominote bò de mè de Jan Rabèl la, mwen wè se yon gwo kominote, fò moun yo gen kouran la tou. Sa vle di tou sa, n ap al konstwi anviwon 60 kilomèt rezo pou nou kapab entèkonekte tou sa. E pa bliye poto yo, se pou sa ke yo kòmande e se pou sa ke y ap vini pou pèmèt ke tout rezo sa yo yo konstwi. E sesi m ap di nou, n ap pral gen yon ide de tout sa m ap di nou an kòman yo fasil, se pa de bagay ki difisil ki pral fèt. M pran legzanp de Pòdepè. Lè desizyon pran pou konstwi santral pou Pòdepè a avèk pou rekonstwi rezo elektrik k ap soti Ansafolè pou rive Basen Ble a. Travay sa yo kòmanse fèt le 16 oktòb. Moun Pòdepè k ap gade m la, yo te, k ap tande m, yo te konn tè kote santral elektrik la fèt la. Se te yon raje ki te la. Sa vle di se kabrit ki te gen la. Enben, jodi a, pandan m ap pale avèk nou la a, santral sa a 80 a 90 pousan fini. Sa vle di an 3 mwa. Se pou m di nou pa gen anyen k rèv nan peyi a. Se lè nou rive met tèt nou ansanm. Menm jan m sonje nan kowonaviris la, gade kòman lè prive, piblik, tout moun met tèt yo ansanm, gade ki mirak nou te fè. Se menm jan nan kouran an toujou jodi a. Se pa lagè pou nou fè yonn ak lòt. Se pou nou tout met ansanm pou n limen peyi a, pou n limen zye popilasyon an. Moun sa yo, sèt istwa pou m ap tande ke gen 9 milyon moun nan Karayib la ki pa gen aksè a elektrisite, epi gen 7 milyon k ap viv ann Ayiti. M ap di nou sa, ansanm, an nou met men. Ke w te nan lopozisyon, ke w te nan sektè prive, ke w te nan piblik, nou tout ansanm pou n elektrifye peyi a. Paske lè sa a, lè nou di nou soti nan 30 pousan, nou tonbe nan 90 oubyen nan 80 pousan, se pou nou tout fyète ap ye. Se pa pou mwen Jovenel Moïse sèlman. Se pa pou ekip politik pa m. Se pou sa m mande nou tout kolaborasyon nou. Tout Ayisyen, paske lè yon vil limen, li limen pou ni moun ki nan opozisyon, li limen pou ni moun ki nan pouvwa. Sa vle di jodi an, se pou sa m di nou ke zafè kouran an se zafè nou tout. Komin sa yo, m vle pale de Pòdepè, Lapwent, Senlwi-di-Nò, Ansafolè, Chansòlm ak Basen Ble. Mwen konnen anvan kanaval la, se, daprè sa direktè jeneral EDH la di mwen, se Pòdepè, Lapwent avèk Senlwi-di-Nò ke y ap goumen ki pou gentan limen. Apre sa pou yo vin limen Chansòlm, Basen Ble, Ansafolè. Men m di moun Ansafolè, moun Chansòlm ak Basen Ble yo, se pa ke travay yo pral kanpe non. Y ap kontinye fè ekstansyon rezo a. Sa vle di si yo pa gentan limen pou kanaval la 14 fevriye, y ap limen nan fen mwa fevriye, nan debi mas, oubyen nan mwa mas, paske se yon egzijans pou ke santral sa a limen de Ansafolè a Basen Ble. Mentnan pou moun Il de la Tortue yo, moun Wo Palmis, moun tout zòn k ap viv nan Latòti yo, rezo elektrik pa nou an tou, nan poto k ap vini yo, nou pral transpòte poto nou al jwenn nou pou ke rezo elektrik nou konstwi pou nou gen kouran. Depatman Nò, depatman Nò, nou konnen ke depatman sa a, se yon depatman ki li menm gon santral elektrik menm jan avèk Gonayiv. Men m vle di moun Gonayiv sa paske m tande gen anpil jalouzi k ap fèt. Latibonit se yon gwo depatman. Se pou sa nou pran desizyon nou konstwi yon santral Machan Desalin. Nou sanse double kapasite santral Senmak la. Nou rekonstwi santral Dwè a tou nèf. Sa vle di se sou konn depatman Latibonit vin gen 3 lòt santral ki konstwi mete sou sa l te genyen ki Gonayiv la. Kant sitou Okap, se yon grenn santral sa k te gen la a, se li menm ki la. Nou pran desizyon nan ansyèn santral Sent Filomèn nan, mwen wè ke yo te voye imaj ban mwen, yo kòmanse netwaye l pou nou enstale menm jan moun nan Nò, si y al vizite jodi a nan Kafou Fò Libète, nan santral Chevry a, y ap wè gen 4 bèl gwoup ki enstale avèk yon soustasyon. Enben, m ap tou anonse nou, nou menm moun Okap yo, nou pral gen 6 bèl gwoup konsa k enstale tou, pou m double kapasite santral ki sou boulva a, apati de fen mwa mas, debi avril. M pa menm kwè n ap rive la, paske jan m te di l, tou sa yo, tout santral sa yo m ap mande ki pral derape a, mwen vle yo fèt entre le premye janvye et le 31 mas. Si gon pye k chape nou tonbe nan mwa davril, m pa ta renmen rive fen avril pou yo tout pa gentan fini e alimante tout peyi a. Paske se sa w merite. Se pou sa w te vote m. Ou pa t vote m m al goumen a pèsonn. Ou pa t vote m pou m al pèsekite pèsonn. Men w te vote m pou m vin ba w sèvis, pou m vin travay pou ou. Sa vle di moun Okap yo, mete yon wòch dife sou kè nou. Santral sa yo, mete men nou sou kè nou. Santral sa yo pral alimante Grand Rivière du Nord, Milo. Katye Moren kounye a, mwen konnen ke gen pwoblèm, paske pa bliye Katye Moren pral sou rezo Nòdès la wi. Men an atandan, mwen mande edh se pou yo rakòde Katye Moren sou rezo Kap Ayisyen an, an atandan ke rezo Nòdès la fin fèt. Sa vle di, nou pral pran, nou pral pran Katye Moren, nou pral pran Lakil di Nò, Plèn di Nò, Lenbe, Ba Lenbe, Pò Mago. M tande moun Obòy yo gentan ap di pou yo tire fil la al vin jwenn yo. Bon, sa se yon lòt diskisyon paske Obòy sou apèl dòf avèk Plezans avèk Pilat. Men nou pral gade, nou pral, men m konnen moun Kankòk, m te pase Kankòk, rezo elektrik nou gentan ap konstwi la pou santral Okap la alimante Kankòk tou. Sa vle di se tou sa yo k ap fèt. Moun Bawon, Nou menm, nou konnen ke ti santral Karakòl Bannann nan ki t alimante nou an, m pral goumen pou m mande pou yo rakòde Grann Rivyè di Nò avèk nou, pou nou tou limen tou. Moun Nòdès, Wo Nòdès, nou tande ke Mon Ben Kwochi gentan sou santral Sen Rafayèl la, moun Valyè, moun Karis, moun Kapotiy, moun Mòtòganize, nou pa menm bezwen, nou wè sa k ap fèt lakay nou. Nou wè deja. Moun Opèch avèk moun Gran Basen, m konnen n ap plenyen. Men poto k vini yo, santral, rezo elektrik nou ap tou konstwi. Tou. Pa bliye, m pa bliye Akil Samdi, ki s on lokalite k plen moun, fòk gon rezo elektrik ki konstwi ladan l. Moun Bwadlorens, m konnen Bwadlorens pa gen kouran tou. Sa vle di fòk gen rezo elektrik ki konstwi. Sa vle di se tout peyi a nou di pou n limen, se pa on kote, nou p ap kite ankenn kote, se tout kote an jeneral ki gen pou gen kouran nan peyi a. M kwè ke li te merite ke m te pran ti tan sa avèk nou, pou m te di nou, paske nan premye janvye m pa t fè tout lajè devlopman sa a, pou m di nou ant premye janvye 2021 e 31 mas 2021, n ap wè ke gen anpil kote nan peyi a, n ap wè sa ke la volonte, la detèminasyon, le kouraj sa l ka bay. Sa vle di, lè gon prezidan ki monte, ki di men ki bò l prale, Se li k pou bay le ton pou tout moun swiv li. Batay la pa fasil. Men m di nou sa ki enpòtan, se reyisit la. Men nan zafè kouran an, jan nou tande m te di bistouri a, gen anpil moun ki te pè bistouri a nan kouran an. Men bistouri a gentan fè anpil ti operasyon ki fè w wè jodi a, nou ka rive pale konsa. Nou ka rive avèk serenite, di w ke e kay pa m klere a tou sou pwogram nan, l ap mache pou ke nan moun k ap viv lwen, lwen, lwen yo, moun k ap viv nan mòn yo, moun k ap viv yonn lwen lòt yo, yo menm tou nou ka vin mete yon sistèm endepandan lakay yo pou yo gen kouran menm jan avèk moun nou sot pale nan vil yo. Bon, nou fini nan zafè kouran an. Pou zafè eleksyon, nou konnen depi yon moun te al nan eleksyon ou te pran pouvwa, se pou remèt li pa vre? Nou wè ki desizyon m te pran, konsèy elektoral la demisyone an jiyè je kwa. A pati de sa nou wè ki desizyon m te pran. Kounye a, m ap mande nou, si nou gen kesyon, nou gen dwa poze m. Sou zafè eleksyon, sou konstitisyon, sa nou vle, paske se pou, mwen la pou m sèvi nou. Pou m sèvi nou pou, anfèt, mwen vin di nou bagay yo jan yo ye. Se pou sa, desizyon ke m pran pou m fè antretyen sa yo live avèk nou, se li m pran pou jodi an, pou m kapab reponn nou, mwen tande nou. M vin ban nou eksplikasyon tou, paske se nou ki mèt bagay la. Sa vle di nan enfrastrikti, anpil travay ap fèt. Si gen kesyon, mwen la, m ap tann nou pou m tande. A, m wè gen lè gon premyè kesyon. Gen lè gon premyè kesyon ki soti. Bon, pou m li pou nou kesyon an, 7 fevriye 2021 k ap vini la a, daprè opozisyon an, se fen manda w la. Moun pè pou pa gen kraze brize. Kisa w ka di popilasyon an sou zafè fen manda a? Èske yon akò politik posib toujou? Daniel Jean Marie Delma 75. M ap di Daniel ke premyèman, yon manda prezidan an Ayiti se 5 an, prezidan eli yo. Sa vle di manda prezidan Jovenel, nou di l deja, se pa mwen ki di l, se sa konstitisyon an di, se sa lalwa di, se sa tout moun konnen, l ap fini 7 fevriye 2022. E se pou sa m pran desizyon depi mwa septanm, nou sonje konsèy elektoral pwovizwa demisyone an fevriye. Bon, mwen menm lè demisyon sa m pa t fin konprann li, se wè m wè l menm jan avèk nou, demisyon an bay, epi mwen menm kòm gen anpil sektè nan peyi a, e se de sektè reprezantatif, nou pran desizyon nou mete yon konsèy elektoral sou pye, e konsèy elektoral la, si nou konprann depi lè m te mete l sou pye an septanm, ann fè yon ti konte, septanm, oktòb, novanm, desanm, janvye, sa vle di, te rete m 17 mwa, m te gentan mete yon konsèy elektoral sou pye pou fè eleksyon. Se pou m montre nou mwen menm, m pa gen okenn veleyite pou m kenbe pouvwa, pou ret sou pouvwa. Sa ale m pwale. Men, gon kondisyon pou m ale. Se kondisyon k bat kòk frè m, sè m yo ki nan politik nan peyi a. Mèt bagay la, nou wè bagay la, bagay la yon jan lou l gwo nèg. Bagay la, m wè tout moun ap kouri sou li, men se mèt li. Mèt bagay la rele pèp ayisyen. Nou konn sa k bagay la? Pouvwa a. Mèt li rele pèp ayisyen. Sa vle di, menm jan nou wè mwen menm m ap goumen, Daniel, pou m bay, pou m pote ti rès la bay pèp la, nan zafè kouran, nan zafè wout, nan zafè lekòl, konstriksyon lekòl, enben gon lòt ti non jwèt wi, gen anpil moun nan peyi a renmen anpil, yon ti non ki rele ti tranzi. Sa vle di gen, se yon tranzisyon, ti tranzi. Gen ti rès, men nan tranzi a ou pa jwenn ti tranzi, ou pa jwenn ti rès non. Nan ti tranzi a, se tout sa k genyen, se tout pou mwa, rien pou lèzot. Men sa k tranzisyon. Enben, se pou sa m di nou, fò n pran prekosyon pou n pa tonbe nan ti tranzi, se sa nou p ap jwenn ti rès yo ankò. Paske gen anpil ti rès ki rete pou n al chèche. Anpil! Ou wè prezidan k ap vini an? M a gen pou m fè yon ti koze apa avè l. M ap pale avè l apa. E m a di l ki bò ti rès yo ye. Ou menm k ap gade m la, ti rès ki nan men w nan, ou poko vle pote l ban mwen an. Pwochen prezidan an, l ap pral vin sou ou, paske fò w bay ti rès ki nan men w nan, paske pèp sa a, nou kenbe l nan nwa depi 1806, nou fin tiye Desalin nan. Je l jodi a klere, mesye dam, nou pa ka fèmen je l ankò. Pa gen benyen kache lonbrit. Sa vle di, pou zafè 7 fevriye a, Lapolis nasyonal jwenn enstriksyon fòmèl, ministè enteryè jwenn enstriksyon fòmèl, ministè jistis jwenn enstriksyon fòmèl pou sekirize byen ak vi moun. Paske peyi a se pa yon peyi de brigandaj, peyi a se yon peyi ki gen eta de dwa ki pou respekte menm jan ak tout kote sou latè. Sa vle di, byen ak vi moun fèt pou respekte sou 27 750 kilomèt kare peyi a. E se pou sa nou menm nou di l ke enstriksyon bay fòmèl pou ke byen ak vi moun respekte e pou ke peyi a nou retounen nan lapè, nan zafè akò politik, fò m di nou m pa janm sispann travay. Prezidan nou an travay jou e nwit. Dayè, fò m di nou, moun ki nan opozisyon yo, kisa yo ye? Se Ayisyen parèy nou wi. Se frè m ak sè m wi ki nan opozisyon. Alò kòman pou m fè m pa ta pale avè yo, daprè nou? Se pou bon jan pale fèt, pou nou jwenn, se pa yon akò pou eleksyon ak konstitisyon non. Pou nou jwenn yon akò sou 25 an kòman peyi a, sa vle di, li pa posib. Kòman pou yon peyi pou nou pran l, chak tan pou yon prezidan fè yon eleksyon, se yon akò politik pou l fè. Sa sa vle di? Bon, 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 nou fè yon konstitisyon, nou pa met akò ladan. Enben, pwochen konstitisyon k ap fèt la, tou met akò politik la ladan. Tou di chak prezidan k fini yon manda l ap fini, fò l fè yon akò, se pa yon eleksyon pou l fè. Sa vle di jodi a, mwen konprann ke bagay yo difisil, se pou sa nou pran desizyon nou menm. Pou nou antre nan akò a, pou nou jwenn yon meyè sitiyasyon pou nou kab kenbe peyi a, pou nou mete l sou wout lapè, sou wout serenite. E se pou sa m di frè m ak sè m ki nan opozisyon yo, pa okipe moun k ap vin pale avèk nou. Gen de moun k ap vin di nou konsa ke se goumen pou nou goumen a misye, se nan avantaj yo wi. Paske gen yon seri de nèg, m te di nou sa deja, yo di nou ke se dans les eaux troublées ke yo ka naje. Toutan peyi a pa an boulvès, li pa bon pou yo. Men lè peyi an boulvès, li pa bon pou ou menm. Li pa bon pou pitit ou ki pral lekòl. Li pa bon pou fanmi w. Sa vle di se pou nou travay pou ke gen bon akò ki jwenn pou ke nou mete peyi a sou wout chanjman, wout devlopman tout bon vre, wout nou vle a. Dezyèm kesyon. Mèsi. Se, ban m li pou nou, pi gwo pwoblèm popilasyon an se koze ensekirite ak kidnaping nan k ap vale teren. Anpil moun nan dezawa, anpil moun ap soufri, kilè n ap mete yon bout ak koze sa a? Se Steve Jean Louis Florida. Steve m ap di w yon bagay, nou swiv kòman m te kòmanse ti live mwen gen avèk nou an, se sou afè ensekirite a m te kòmanse l. Sa vle di lè ou pran fòm, ensekirite a pran fòm li pran la anndan peyi a, li mande anpil estrateji, li mande anpil teknik. E se pou sa n ap travay, fò m di nou sa, gen anpil efò k ap fèt nan teknoloji menm tou. Fò m di nou sa ke gouvènman an pa chita, n ap travay nan teknoloji pou n kapab mete bon jan teknik atè ki pou pèmèt pou nou mete men nan kòlèt vakabon ki anpeche moun viv an pè anndan peyi a. Men m pwofite okazyon an tou, Steve, pou m di w menm ki nan dyaspora a, rele fanmi w, menm jan sa fèt nan peyi etranje, genyen afè lè krim ap fèt nan yon zòn, sitwayen k ret nan zòn yo, yo denonse sa. Enben m ap tou mande w sa pou w rele fanmi pa w ann Ayiti, di yo kòmanse ba lapolis la kout men yo. Lè gon bagay ki pase, fè yo rele. Polis la bay nimewo pou yo rele. E m ap mande lapolis nasyonal, atravè pòt pawòl li, pou yo kapab fon piblisite masiv, fon kominikasyon masiv, je dirè, otou de nimewo telefòn ki la pou pèp la rele, pou bay enfòmasyon. Paske fò nou kolabore e nou menm, o pli wo nivo de leta, nou pa kanpe. N ap batay pou ke zafè ensekirite sa a, nou ka mete yon fen a li. Nou pa janm kanpe. Nou kontinye ap travay. Pwochen kesyon. Bon, sa, ok, se, Son moun Monreyal, se Jean Yves Cadet. Etazini gen yon nouvo administrasyon nan tèt li. Kòman nou akeyi rive nouvo chèf leta ameriken an e kòman rapò yo ye jodi a? M ap di, jan m te pran tan m tande diskou prezidan Biden nan. Lè m fin tande diskou a nèt, m reflechi, m vin rann mwen kont ke apèl a linite ke m ap fè depi kanpay elektoral mwen pou rive jodi a, se pa mwen menm sèl, nou menm sèl, Ayisyen ki gen bezwen yon inite nan mitan nou. E m kwè ke nouvèl administrasyon sa a Ozetazini, jodi a, apèl a linite sa ke li menm l ap fè a, si l swiv se menm apèl a linite sa ke nou menm n ap fè an Ayiti tou. Paske nou menm an Ayiti, nou gon divizyon ki pa janm sispann. E divizyon sa a, se tankou jan m te di l la, se yon pwav ke yo lage pou nou, pou nou yonn, pou nou tonbe goumen ak lòt. Se pou sa ke menm apèl a inite sa a, se li menm nou menm ann Ayiti ke nou ap fè depi, je dirais, kanpay elektoral mwen. M sonje ke lè pou m monte prezidan, gen lidè politik te di ke si tan pou nou kite misye monte prezidan, n ap redui peyi a an sann. Dayè nou wè sa k pase vre. Pandan 4 an m fè prezidan, peyi lòk, peyi pran dife, machin malere boule, kay kraze, kay boule. Paske tout moun te konnen refòm sa yo ke m antame a, se yo m ta pral fè. Refòm nan idantite, refòm nan elektrisite, refòm nan pwodui petwolye, refòm nan enfrastrikti. Se yo m ta pral fè. Refòm ki ap fèt nan agrikilti, konstriksyon baraj k ap fèt adwat agòch anndan peyi a. Se yo m te pral fè. Refòm nan sistèm irigasyon nan peyi a. Se pou m di nou, nou menm ann Ayiti, nou akeyi rive nouvo chèf leta ameriken an ak anpil kontantman. Paske jan n konnen an, leta ayisyen se yon leta, leta ameriken se yon lòt. Nou la pou n kolabore antre de zeta pour le bien des deux peuples. Sa vle di, e pour le bien du peuple haïtien et pour le bien du peuple américain. Se pou sa nou la pou n kolabore. E dayè, fò n pa bliye, se de pèp ki gon tradisyon ki date de lontan. Sa vle di poukisa pou nou menm, pou rapò nou, pou l pa ekselan. M ap tou di nou jodi a, rapò pa nou avèk nouvèl administrasyon amerikèn nan, li ekselan, se yon rapò ki chita sou respè youn pou lòt, sou respè relasyon ki genyen ant 2 peyi sa yo depi lontan, e se sou li ke nou chita pou n kontinye travay, pou n ouvè bra nou, menm jan m konnen administrasyon, nouvèl administrasyon an Ozetazini ouvè bra l, pou n ka travay ansanm, pou n respekte tout sa nou gen pou nou fè nan peyi pa nou, pou pèp pa nou. Menm jan nou wè la, mwen nou ane elektoral, e premye sa nou menm nan rapò ke nou antreteni atravè anbasad nou, atravè minis afè etranjè, atravè emisè nou, se sipò ane elektoral la ki pou pèmèt ke nou fè dè eleksyon kredib, onèt, transparan, enklizif anndan peyi a, kote dyaspora ap gen dwa vote, dyaspora ap gen mo l pou l di, e si pèp la vote wi pou nouvèl konstitisyon an tou, dyaspora ap gen dwa genyen depite, li gen dwa genyen, li gen dwa gen eli, sa vle di li gen palmantè, li gen majistra, li genyen prezidan tou, poukwa pa, ki si sa nouvèl konstitisyon an di, se sa, nouvèl konstitisyon an klè ladsi, p ap genyen. M pa kwè tèks sa a k ap soti pou l mete eksklizyon. Sa vle di yon moun nan dyaspora, yon sèl bagay. Ou pa ka, m pa kwè ke yon moun sèlman k ap viv Nouyòk ka rete ou kandida san w pa gen yon tan ke w pase kanmenm ann Ayiti. Sa vle di anfèt, m panse ke entegrasyon dyaspora se pou l total kapital. E se pou sa ke m panse ke sipò nouvèl administrasyon amerikèn nan, li enpòtan pou nou nan sans sa a, pou nou dote peyi a de nouvèl konstitisyon e reyalize dè eleksyon pou pèmèt ke genyen de nouvo responsab ki vin nan tèt peyi a pou dirije l pandan 5 ane k ap vini an. Pwochèn kesyon, li soti Taba, Jean Alex Sincère. Anpil moun ap rele anmwe pou lamizè, grangou toupatou. Kisa w ap fè pou amelyore kondisyon lavi pèp la? Kòman wout Pòdpè a ye? Èske l ap fin asfalte? Mwen te reponn, sonje ke nan kanpay elektoral mwen, mwen te di m konn kòman pou m met tè yo. M met tè, rivyè, solèy ak moun ansanm pou pèp la ka gen manje nan asyèt li ak lajan nan pòch li. Depi lè m monte prezidan, si nou swiv, se enfrastrikti agrikòl majè ke m panche pou m konstwi nan peyi a. Paske pou met tè, pou met solèy, pou met rivyè ak moun ansanm, ou dakò avèk mwen, fraz sa a pou vin rann li, li vin yon reyalite, se lè ou kòmanse ap aji. Ann pran egzanp sistèm solè k ap enstale atravè tout peyi a. Se manje k desann manje. Se pwodiksyon manje pou n ogmante nan peyi a. Jan nou wè m ap fè nan Ans Wouj, sa vle di nan depatman Atibonit, nan depatman Nò, nan depatman Nòdwès, nan depatman Nòdès, nan depatman Lwès. Nou gen ponp sistèm irigasyon solè ki enstale nan tout depatman sa yo m di a. Aktyèlman, travay ap fèt nan depatman Sid, pli presizeman nan Plèn Daken, nan depatman Nip, pli presizeman nan Plèn Bakonwa, pou n enstale lòt sistèm irigasyon ki mache ak solèy pou ke peyi a ka vin kòmanse, li ka pwodui manje. Paske an prensip, si nou bezwen yon peyi, paske n ap pale de sa, de grangou, de nan peyi a, depi lontan. Se pa jodi a. E se pou sa jodi a, lè m monte konstriksyon baraj Maryon, Maryon pral wouze 10 000 ekta tè. Men 10 000 ekta tè sa yo, se pa wòch non ki pral plante sou yo. Se manje. Sa vle di si w gen 10 000 ekta tè ki wouze anplis, si w te gen 50 000, w vin gen 10 000, plis tout sistèm solè n ap enstale yo. Dayè, jan nou pati nan enstalasyon solè yo la, nou wè n ap gentan kite ant 150 e 200 sistèm enstale. Sou chak yon sistèm solè ki enstale, gen 100 ekta tè ki wouze. Si n enstale 200, sa ap gen 20 000 ekta tè. Si w enstale 150, ap gen 15 000 ekta tè ki wouze. Sa vle di lè w pran Maryon ki pou 10 000 ekta, Latanri k ap fini la a ki pral wouze yon lòt petèt anviwon 2 000 ekta, fè 12 000, plis solè yo, sa ba w 27 000 ekta. San m pa bliye baraj k ap pral fèt sou rivyè Masak la, k ap pral ban nou yon lòt petèt 1500, 2000 ekta. N ap prèske mete yon 30 000 ekta anplis ke sa k te genyen deja nan peyi a ki pa t wouze. E pa bliye peyi a bezwen sistèm irigasyon sou 500 000 ekta total. Genyen 1 milyon ekta tè ki pare pou fè manje, sa vle di ki ka pran sistèm irigasyon nan peyi a. Men prese prese, si nou rive mete dlo sou 500 000 ekta, m ban nou garanti nou chanje sa. Epi, pwomosyon k ap fèt pou ke ab forestye avèk ab fwitye plante nan mòn yo, pou ke kafe, kakawo fèt nan mòn yo. Se pou sa, pou nou kapab bese mizè a. Pou wout Pòdpè a, mon konpè m ap di w yon bagay. Nou nan mwa janvye 2021 la. Mwen menm m ap tou di w sa, si w gon ti tan, ale ladan. L ap difisil pou m kite pouvwa a 7 fevriye 2022 pou wout sa pa fini nèt. E moun Ansafolè yo, m wè nou toujou ap fè jalouzi, di yo pa, yo sispann lonmen non nou. Mwen menm, m ap met men nan pòdepa Ansafolè a tou. Paske m ap di nou sa. Nou pa t ban m pouvwa m al goumen a moun non. Nou ban m pouvwa m al goumen ak bagay sa yo. Pou m al goumen avèk, ki distans ki separe Pòdepè de Kafou Jòf? 79 kilomèt wi. Mwen menm k ap pale avè nou la a, m konn fè 2 jou sou li wi. Lè rivyè desann. Lè labou. Mwen menm k ap pale avèk nou la, nan tan nòmal, se 4 èdtan wi li ye. 4 èdtan pou fè sou li. Jodi a, pandan m ap pale avèk nou, pitit mwen sot Pòdepè yè, yo fè wout la an 1 èdtan 45 minit. Yè. Jodi a lendi, yè dimanch lan. Yo fè wout la an 1 èdtan 45 minit. Kafou Jòf, Pòdepè. Sa vle di 79 kilomèt la, li poko fini non. Li gen tan pase soti nan 4 èdtan, nan tan nòmal, li nan 1 èdtan 45 minit. E m si lè l fin konstwi, se yon wout 1 èdtan. Paske pa bliye, 79 kilomèt, se distans Monwi Pòtoprens wi mezanmi. Reveye nou. Monwi Pòtoprens se 80 kilomèt wi. Nou bliye sa. Sa vle di 79 kilomèt wout pou l te gen tout pale anpil sa ladan. Men jan minis travo piblik la, m ap pale avè l maten an, li di m, 80 kilomèt wout isit se nan 14, 15 an, 20 an yo fè l wi. Pa egzanp, wout kay Jeremi an. Se sa k fè moun yo pa t ap kwè ke se wout la. Se sa k fè nou te tande, ay prezidan ap bay manti, prezidan ap bay. Paske pèsonn pa janm vle dakò ke jan bagay yo t ap fèt la yo pa t bon. Wout kay Jeremi kòmanse an 2008. Lè m rive o pouvwa an 2017, nan 84 kilomèt, se 40 kilomèt wi ki t asfalte ladan l. Pou m ban nou plis presizyon, 41 kilomèt. Mwen menm lè m rive a, avèk CNE, Ministè Travo Piblik, nou asfalte 5 kilomèt nan mòn Kanperen an. Vin rete 30, 38 kilomèt. La Banque Interaméricaine de Développement ke m pwofite remèsye, fè yon kontra avèk yon fim, yo fè yon apèl dòf sou rès 38 kilomèt la, se Estrella ki genyen l, se li k ap konstwi l la. M tou pwofite di Ministè travo piblik ouvè je l mwen, minis travo piblik lan, fè reyinyon avèk Estrella pou mwen, pou konnen kilè y ap remèt 38 kilomèt wout sa a, pou m pase m pa pwale minis, m tou di w sa, pou m kite wout Jeremi an dèyè. Fòk kay Jeremi an, menm jan m p ap kite Kafou Jòf Ansafolè a dèyè, m p ap kite kay Jeremi an dèyè. Asire w ke pou wout la pa al dire 20 an. Paske de 2008 a 2021, sa ba w 14 an, minis. 84 kilomèt wout an 14 an. Men nou menm nou fè 79 kilomèt plis 22 kilomèt Ansafolè a, fè 101 kilomèt. N ap goumen pou nou fè l nan 5 an. Anba dife, anba peyi lòk, barikad, anba enkonpreyansyon anpil moun. Sitou gwo otorite nan Nòdwès yo. Men moun Nòdwès, m felisite nou, m konplimante nou. Paske nou se wozo, se pliye nou pliye. Nou p ap kase. Zanmi pa m, Jean Alex, ou pa bezwen fè w sousi. N ap pike pou pi devan. Apre plis pase 210 an nou endepandans, nou endepandan nan peyi a. Wout Pòdpe, premye fwa l fèt. Gen anpil lòt wout nan peyi a ki konn fèt, yo kraze ankò. Men sa a menm, m pa t janm te manyen menm. Se premye fwa l manyen. Menm jan avèk wout kay Jeremi an tou. N ap travay. E moun Ansapit yo. M p ap janm pale kounye a pou m bliye nou. Paske se grenn wout entènasyonal ki ret nan peyi a. M mande minis travo piblik la ankò piblikman pou etid yo kòmanse. Paske minis, menm si se yon 2 kilomèt m ta renmen anvan m ale, fò n ta mete, fò n fè yon bagay nan, paske Ansapit, Fon Parizyen, se yon wout entènasyonal li ye. Se yon wont pou nou. Menm lè kounye a, wout Malpas, Kwadèboukè a tou minis, gen gwo tèt chaje wi, fò w fè yon ouvè zye w gran pou n gade sou Malpas e Kwadèboukè a, paske m konnen lè m te fenk monte an 2017, te gen yon 2 kilomèt ki te oubyen 3 kilomèt ki te asfalte. Gade pou n wè pou n pa kite l fini nèt. Gade ki sa k ka fèt Malpas, Kwadèboukè e mal sonje manman penba a Malpas Ansapit la pou etid la fini. On pil lajan pou zafè wout nan peyi a minis, pou n ta gentan menm fè apèl dòf la, pou moun Ansapit, moun Tyòt, moun Fonvèrèt, moun Bèlans, moun Grangozye ta gen espwa pou apèl dòf fèt pou yo ta konnen kiyès ki gen apèl dòf la pou konstriksyon wout sa a pou l ta kòmanse omwen, menm lè l ta fè 5 an, l ta fè 6 an pou l konstwi, men moun yo ta gen espwa yo wè l ap kòmanse. Bon, m ap pran yon dènyè kesyon paske nou konprann lè a li endiy. Bon, kesyon sa a, genlè m wè se li soti Jakmèl, Josette Pierre. Nan ki nivo kouran 24 sou 24 la ye? Nou konnen se yonn nan gwo pwojè administrasyon w lan. Èske avan manda w la fini, Ayiti ap soti nan fè nwa tout bon vre? M konnen, medam yo se Sen Toma yo ye. M t ap tann kesyon sa a, men m konnen vre se yon fi ki t ap poze l. M ap di w, bèl madam, kote w ye a, nan Jakmèl, Jakmèl, si se pa ti pwoblèm je bo sa, kòman l rele, e zòn e Gaya a. Samdi m t ap Jakmèl wi. Jodi a lendi. Samdi 30 se Jakmèl m t ap dòmi wi. M t ap dòmi Jakmèl paske m ta pral lanse 24 sou 24 la pou m te limen Jakmèl, kay Jakmèl, Marigo, Peredo. Men malerezman, enkonpreyansyon, e se pa moun, m pa voye ankenn toya sou popilasyon Gaya la. M panse ke se moun ki ap montre l wout kote pou l pase yo. Se moun sa yo ki montre l move chemen. Chemen sa pa bon. Chemen pou lè yon dirijan ke w vote, sitou yon prezidan, di w men ki wout l ap fè avè w, epi ou menm ou di non se pa la. Sa vle di, Josette, kouran 24 sou 24 la, l ap soti nan tè. Sa vle di premyè faz la, m ap alimante tout vil yo 24 è sou 24. An atandan, dezyèm faz la, fò n pa bliye, nou pral kòmanse soti nan enèji tèmik, sa vle di pou n marye solè avèk dizèl, pou n marye solè ak gaz natirèl, pou n fè idwo, pou n fè ewolyèn, paske pa bliye, kapasite ke nou genyen an enèji renouvlab nan peyi a, nou konn konbyen li ye? Ayiti, tout peyi a nèt bezwen jodi a pou l limen 24 è sou 24, 800 megawat. Ayiti gen yon kapasite nan enèji renouvlab 4600 megawat. Tande byen. Nou gen yon kapasite ant ewolyèn, solè, idwoelektrik, byomas, tande byen, ki 4600 megawat. Konbyen nou bezwen an tou pou n limen peyi a? 800 megawat. Sa vle di se move desizyon ki t ap pran depi lontan. Move kontra k t ap siyen sou do pèp ayisyen an. Se sa k mete nou la. Ki fè ke jodi a nou rive la, nou rive nan yon sitiyasyon kote se fè nwa, se li menm ki nòm nan, kouran se eksepsyon an. Mwen m se lenvès. Se pou fè nwa eksepsyon, pou kouran an se li menm ki nòm nan. E se pou sa n ap travay. Pou n limen peyi a. E n ap limen l, paske se pou sa nou te vote m. Se pou sa m ap travay pou m limen Ayiti, pou m kite l tou limen pou nou. M di tout moun, m mande nou sipò nou, m mande konkou nou, dyaspora a, nou menm ki gen fanmi nou isit. Tan briganday la revolu. Nou pa nan tan sa ankò. Nou pa gen tan kote moun k ap dirije se goumen pou l goumen avèk moun ki nan lopozisyon, non. Jodi a fò moun k ap dirije antann yo. Moun ki nan opozisyon antann yo ak moun k ap dirije. Paske se pou sa ke pèp vote. Li pa vote pou l voye moun batay yonn ak lòt. Li pa vote sa. E se pou sa mwen menm depi jou m rive sou pouvwa pou rive jodi a, m pa janm goumen a pèsonn. Jamè. Dayè, yo pale de la demokrasi a la Jovenel. Si se mwen n ap tann ki pou pèsekite nou, mesye dam, nou p ap janm jwenn sa. M tande anpil pawòl pale, e gen dè veleyite diktatoryal, men, depi septanm, wi, konsèy elektoral la la. Mezanmi, vini, vin kòmanse, dayè m kontan m wè ke ministè jistis voye kantite pati politik, se 286 pati politik, se sa peyi a genyen. Sa vle di tout pati politik yo gentan nan men konsèy elektoral la, l ap wè, epi pa bliye m nome yon minis. Se pou sa m nome yon minis ki la pou fè relasyon ak pati politik, pou fè relasyon avèk, pou regle zafè eleksyon. Se sa, se pou sa m nome l. Sa vle di jodi a nou an mòd kanpay. Mesye, se an mòd kanpay nou dwe mete nou kounye a wi. Se pa kesyon de rete ap ankouraje, boule lari, kraze peyi. Se tout moun pran lari wi. Apre sa w pral tande, yo vòlè eleksyon nan men w. Kon w tande yon lòt moun genyen, paske se menm jan pa bliye mwen menm. Nou t ap batay, batay antre nou. M vini voup! M parèt. Lè m parèt tout moun ri. M sonje m t ap gade, m t ap tann yon emisyon an jiyè 2015 sou yon radyo nan Pòtoprens. Yo poze yon gwo politisyen kesyon. E èske chwa pati politik PHTK fè, èske se yon chwa? Epi politisyen an tonbe ri. Li di yo wè, ni Michel Martelly, ni pati sa yo fou. Epi men ni wi. Katran, m la. Nan rete ap kraze brize, n ap pale anpil. Nou pa vle ale kòmanse monte estrikti nou, fè reyinyon nan seksyon kominal yo, monte estrikti seksyon kominal, monte estrikti komin yo. Moun yo p ap fè nou kado, mesye, dam ki nan politik yo. Si moun yo nou pa vann yon bon pwojè, yon bon pwogram, yo p ap vote nou. Mwen m fò m pale avè nou kounye a pou m di nou sa. Pi la nou konprann kòmsi se yon bagay k ap pral, n ap pral vini kòmsi pou nou se nan bay manti y ap pral vote nou. Se vre? Sa, ann fon ti aritmetik la. Nou pa menm di matematik. Nou nan fen mwa janvye, pa vre? Fevriye, mas, avril, me, jen, jiyè, out, septanm. Se nan 8 mwa wi eleksyon prezidansyèl la. Avèk lejislativ e lokal. Si nou pa depi konnya, nou konnen pou n ap òganize nou. Pou n al nan eleksyon. N ap al pèdi eleksyon. Epi lè sa w pral tande, woy, yo vòlè eleksyon an. O, misye pa ka sot la a, kote l soti, e zonbi k vote pou li. Pa gen zonbi ankò non kounye a. Zonbi yo mouri nèt. Kounye a e moun de je klere k genyen. Paske peyi a pral gen limyè, moun yo wè. Sa vle di se tout moun mete nou o travay. Paske, mesye dam, sèvi yon pèp, se yon bagay dedye, se yon sasèdòs li ye. Si w chwazi pou vin fè politik, se menm jan yon moun ki chwazi pou l prèt, pou l pastè, se yon sasèdòs li ye, pou l pwofesè lekòl, pou l polisye. Sa vle di ou deside sèvi, se menm jan m sèvi pou m prezidan, fò m sèvi moun yo. Ou menm ou sèvi pou vin palmantè, pou vin majistra, pou vin kazèk, se pou sèvi yo. Sa di jodi an si nou menm nou rete n ap ede goumen, depi sa w tande a, kon eleksyon rive, se vòlè yo vòlè eleksyon an. Resezi nou. Sa vle di se yon akò ki pou fèt, ann chita pou akò a fèt. Pou nou mete peyi a an mòd eleksyon, pou al di pèp la pou vote w. Pa gen jan, ti pas kout la fini. Ou pa menm di ti tranzi, ti tranzi, pa gen ti tranzi ankò. Kounye a e ti rès ki gen. Dayè ban m di yon, ban m di yon moun. Menm si yon nèg ta vle fè tranzisyon la, ou panse sa nou te fè nan fè pil kontra, briganday yo degrenn gòch pou nou pran peyi a nou mete l kote l te ye la. Nou mete peyi yon kote la, se, l ap pran 10 an pou retire peyi a, san kanpe wi. Mwen menm sa m wè a la, l ap pran 10 an san kanpe pou retire peyi a nan sa l ye. Pou volim kontra briganday, volim move zak. Ou pral nan refi pèp la. Pèp la ap refize w nèt. Sa vle di ou p ap janm gen anyen anndan peyi a. Si w konprann se wout sa w chwazi. Paske le pèp ayisyen nè pa un pèp vyolan. Se yon pèp pasifik. Se yon pèp, paske mwen menm fò n pa bliye, se andeyò m soti. Andeyò depi w pase se pou w di bonjou. Lè w rive, se pou yo ba w yon tas kafe pou chita bwè l. C'est un peuple hospitalier. Se yon pèp lanmou, se yon pèp ki youn renmen lòt. Nou vin rann moun yo mekonesab. Kòman kounye a jodi an pou se nan sa pou n ap antre? Mwen, mwen di nou sa, mwen pare pou ke akò politik, kèlkeswa jan an, peyi a pa gen sakrifis ki twòp pou fèt pou li. Nou tout se Ayisyen. Vini pou nou chita, pou nou kapab mete peyi a sou ray li. Men pa bliye, se mwen k ap dirije, m pa ka kanpe tann nou. Chak tan m pran aksyon, woy, prezidan an pa vle akò vre. Men m pa ka kanpe tann nou. Le pouvoir s'exerce. Se pou nou vini ansanm pou nou fè. Men mwen menm fò m kontinye travay. Alò ou wè si m t ap tann, m pa t fè konsèy elektoral la, pa vre? Depi septanm, septanm, oktòb, novanm, desanm, janvye, 5 mwa, epi sa w tande a pa gen eleksyon non. Yo t ap di w teknikman eleksyon li pa posib. Vini nou chita. Vini nou chita pou bagay sa pou l fini. Pou n peze, tande, abse a pete deja wi. E nan peze a n ye la wi. Mwen m fò m di nou sa, nan afè kouran m peze abse a nèt. E kouran fò m di nou sa, nou tande gen nèg k ap rele anmwe. E abse a fèk kòmanse peze. Nou p ap kite, w wè nan afè kouran, nou p ap kite yon ti pij menm. N ap peze l plat. Epi n panse sa. Nou di pèp la pandan 20 tan k ap vini, moun pa gen dwa janm fòse ankò. Pou moun mete w nan fènwa ak kòb ou. Lajan w, se kouran l la pou l ba ou. Jodi a pandan m ap pale avè w la la, EDH, ministè finans ka verifye l, nou poko depanse 10 milyon dola pa mwa nan 20 an. Sa vle di m di w sa, sonje m di w sa, lè n ap rive depanse 20 milyon an, tout peyi ap limen nèt. P ap gen kote k nan fènwa ankò. E pa bliye, kouran pa gratis tou non. Lè m di tout kote ap limen an, se pou nou peye. Paske si nou pa peye, li p ap ka kontinye bay non. Se pou nou klè sou sa. E se pou sa m mande EDH fò l ale rapid avèk pwosesis kontè prepeye a. Paske fòk moun yo kapab achte kouran an menm jan y achte kat pou mete nan telefòn yo. Kouran an fò l disponib nan tout kote nan peyi a, men fò w peye pou genyen kouran an. Sa enpòtan, ekstrèmeman enpòtan, paske mwen menm mwen pa ta renmen m fin fè gwosè travay sa. Èske nou konprann sakrifis ke m fè? Gen pafwa m bliye pwòp tèt pa m, mwen bliye vi pa m poutèt ou menm, pou m wè si m a elektrifye w. Sa vle di, se yon batay ki di, ki difisil. Se yon gè ke nou antre ladan l pou nou ka limen peyi a. Sa vle di ou menm, pa bliye, se pou peye kouran. Mwen renmen nou anpil. Moman an rive pou m ale, paske nou gentan gen prèske inèdtan edmi la. Nou ansanm, fò m ale. Nou pa ka reponn tout lòt kesyon yo. M pral fè sa pi souvan paske m gentan gen plis kon mwa nou pa pale ansanm. M ap wè nan yon tan ki pa twò lwen si m a retounen vin pale ak ou. Moun ki nan dyaspora a, kenbe fèm pa lage. Konnen ke se pou nou goumen, pou nou fouye men nou, pou nou pran pa nou. Paske peyi a, li pa ka pou yon gwoup moun, pou nou menm pou nou pa ladan l. Pa gen bagay konsa. Tout moun se Ayisyen. Pa gen pèsonn ki ka deyò. Ke w nan opozisyon, ke w nan pouvwa, ke w nan dyaspora, ke w rich, ke w pòv. Tout Ayisyen alawonnbadè. Ke w ap viv andeyò, ke w ap viv lavil. Nou tout, nou ladan l. Ke w nwa, ke w wouj. Pa gen Ayisyen ki ka deyò. Paske apatrid sa a, apatridis sa mwen nan peyi a, li pa posib. Moun, twòp ipokrizi nan peyi a. Tout moun ka tout bagay anndan peyi a. Kèlkeswa kote w soti. Se sa k pou mennen w kote ke w gen pou rive. E se sa m ap di nou, sa ke m ap fini, pou m di nou kenbe fèm, pa lage, nou yonn, ann kole sere, nou yonn, ann kole sou lòt pou n gen peyi meyè Ayiti ke n reve a. Mèsi anpil.